Jou ki te 31 desanm nan, Steve sot lakay li a 5 è di maten e li pa t gen lisans. Li pran lari ak yon machin, avèk mèt machin nan m ka di. Epi pandan l ap soti nan 33, l ap monte bò palè minisipal lan, m pa konnen sa li t ap fè, epi l al antre sou 2 moun, fi an mouri e lòt pye mesye an kase, li lopital e dam nan nan mòg. Yo mande omwen de 120 000 dola pou antèman, 30 000 dola kòm dedomajman. Men, antanke fanmi mèt machin avè Steve, nou chak ap bay 50 50 ki se 60 000 dola. Disi de demen, nou gen demen avèk yè aswè a la, si nou pa bay li, Steve ap fè gran prizon. Wow. E ki laj Steve? Steve pral gen 22 zan. Oh, on timoun wi, guys.